N ap ranje studio. N ap ranje studio a la. Nou wè peyi Chili, se chèf ki dirije li, nou wè. Nou wè nou yon kote la, nou wè se chèf ki dirije peyi an. Jan nou wè nou wè tout chèf sa yo. Èske peyi nou gen tout sekirite sa yo? Nou konprann? Peyi a gen sekirite, nou chita la chèf ap ba nou sekirite. Konprann? Si peyi nou ta konsa nou menm nou pase. Sistèm peyi Dayiti a pap chanje men. Wè ti wè jan ti zwazo atè a la, e te Ayiti nou tap touye a kout wòch. Ann panse wè. Nou wè, ti bèt yo ap mache devan pye m nan, m ka manyen yo. Konprann, Ayiti, je nou manke pete nan tann pèlen. Wè? Wè? E bèt yo gran. Konprann, gade wè. Chèf yo kanpe la, y ap ba nou sekirite. Wè? Y ap manje devan nou an. Hein? E te Ayiti, je nou t ap pete nan tann pèlen pou nou touye a kout wòch. Afè peyi a òganize. Nou di viv peyi etranje. Nou ta swete peyi nou konsa nèt. Pou peyi nou konsa tou yon jou. Tout sa k gen peyi Dayiti gen nan wè. Wè jan chèf la kanpe. Nèg la kanpe avèk gwo fizi l, se konsa. Tout moun nan lari, pa gen vyolans, pa gen boule kawoutchou. Chèf yo kanpe ap ba nou sekirite. Ayiti, chèf pa zanmi w ka, si w bezwen yon bagay la, ou ka mande chèf la, ou ka mande chèf la yon direksyon, bagay, konprann? Men, m ta renmen peyi nou Dayiti chanje, tout jounen nou nan mouda Jovenel, pou Jovenel kite bagay la. Sa fè nou pa di Jovenel mete chanjman nan peyi a tou, pou peyi a menm jan avèk tout peyi, gen wout anba tè, menm jan tout peyi vre, ou konprann? Ou wè moun nan lari an, moun yo poze yo, tout bagay nèt, se konsa bagay la ye. Wè chen, wè gwo chen. Chen sa yo pi chèf pase chèf la kon wè yo la. Gen bagay.